sa ki motive w nan lari a jodi a? Jan w tande a, mwen se yon jèn pwofesè de filozofi, yon pwofesè de bèl lèt. Jodi a m ap lanse yon mesaj bay tout kòlèg pwofesè parèy mwen yo. Piske pa gen lekòl, ebyen mwen reyini elèv mwen yo jodi a pou m pran lari avèk yo, pou m di ke nou bezwen lekòl. Antanke elèv, sa k mete w nan lari a jodi a? Bon, nou menm jodi a nou pran lari a, se paske minis lan te di lekòl ap ouvè 3 oktòb, nou menm nou pran lari a pou n vin lekòl. Se pa sèlman Petyonvil pou lekòl ouvè. Eske lekòl Lasalin ap ouvè? Eske lekòl Site Solèy ap ouvè? Eske lekòl Savyen?